kapab konstate li nan tit videyo a, ebyen finalman, lansyen prezidan Dayiti Joseph Michel Martelly, alyas Sweet Micky ki se non dartis li, sanksyone par les États-Unis d'Amérique. Nouvèl la tonbe tankou yon kou de tonè, puiske nou konnen, menm jan avèk Laurent Salvador Lamothe, nou pa konnen evidaman nan ki peyi misye ap viv aktyèlman, Lèzetazini se prensipal fyèf Michel Martelly, e nou konnen ke anpil moun toujou kwè dur comme fer ke Martelly ta menm genyen nasyonalite amerikèn. Aprè ke Le Canada te fin sanksyone anpil gwo pèsonalite nan peyi Dayiti, pami yo Michel Martelly, ebyen Michel Martelly te kontinye ap boloze sou tèritwa ameriken an, jwe bal, e se la, jan nou di w sa, Martelly gen baz li, se la tout fanmi li ap viv. Se Ozetazini Damerik ke Martelly refijye li aprè ke, zanmi entènot, selon tout akizasyon ki sou do towo a, se li menm ki patisipe nan gangsterize peyi Dayiti, nan simaye zam nan katye popilè yo, elatriye. Ebyen, vèdik Michel Martelly apenn tonbe la jodi a. Jodi a, Lèzetazini Damerik dezinye prezidan Michel Martelly pou wòl li nan trafik mondyal de dwòg. Martelly abize de enfliyans li, selon nòt Depatman Deta, pou fasilite trafik dwòg. E li ta parene plizyè gang ann Ayiti. Trafik dwòg avèk vyolans ki lye avèk gang yo kontribye nan enstabilite politik e nan ensekirite nan peyi Dayiti, sa ki kreye de kondisyon de vi entenab pou pèp ayisyen an. Li inakseptab ke elit politik avèk ekonomik ayisyèn yo, yo menm, yo adone yo a piye avni peyi Dayiti. Aksyon jodi a demontre detèminasyon inalyenab Dèzetazini pou pwomouvwa responsabilite de tout endividi ke aktivite yo kontribye nan vyolans gang yo e destabilize anviwònman politik ann Ayiti, kèlkeswa ran yo, kèlkeswa stati yo. Ebyen, zanmi entènot, kisa k pral pase avèk Michel Martelly? Èske yo pral depòte misye touswit? Oubyen èske misye ap fè yon jan, menm jan Laurent Lamothe te fè li, aprè ke yo te fin sanksyone Laurent Lamothe, ebyen misye te gentan, avan menm ke nouvèl la te tonbe, Laurent Lamothe te gentan kite Etazini. Kounye a la, nou pa konnen si misye se nan kèk peyi ann Afrik li lage kò li, piske l pa ka ale o Kanada tou. Nou pa konn ki kote Laurent Lamothe ap viv aktyèlman. Ebyen, Martelly li menm, pwobableman misye twouve l sou tèritwa ameriken aktyèlman. E towo a, zanmi entènot, gen gwo kesyon k ap poze, èske Martelly pa menm riske jwenn arestasyon l Ozetazini Damerik? Piske se akizasyon trafik dwòg ki peze sou do Martelly la, e depi gen dwòg nan koze a, menm bagay Guy Philippe la kapab rive Martelly. Èske Martelly pral retounen nan peyi Dayiti oubyen èske misye pral kache ann Afrik oubyen nan yon lòt peyi ki pa gen pwoblèm avè l? Se gwo kesyon k ap poze. Antouka, ou sou chanèl Scoop la. Ou sou chanèl kote ke nouvèl yo toujou tonbe an premye tou cho. Pa bliye like videyo nou yo, pa bliye kòmante, pa bliye pataje. Sa ap ede YouTube kontinye voye videyo pou nou, pou ou menm, pou kapab toujou resevwa videyo yo. E sa ap ede chanèl la kontinye pike pou pi devan. Sa ap ede nou ankouraje pou nou kontinye chache enfòmasyon pou nou pote pou ou tou cho. Antouka, medam e mesye, gen anpil moun ki pral kontan lè yo tande ke Lèzetazini sanksyone Michel Martelly. Nou kapab wè nivo atachman Joseph Michel Martelly avèk yon peyi tankou Lèzetazini Damerik. Ou imajine w se yon kou di. Gen anpil moun tou ki p ap kontan paske. Malgre tou, Michel Martelly kontinye genyen anpil, anpil, anpil senpatizan, ke l te ann Ayiti, ke l te nan dyaspora. Michel Martelly toujou kontinye, gen anpil moun k ap ret tann li vin poze kandidati ankò nan peyi Dayiti pou y al vote l. Men se yon bagay ki, nou kapab di la, pral pratikman enposib, piske menm jan a l'instar de tout lòt towo ki sanksyone nan peyi Dayiti, ebyen pa gen moun, m pa kwè gen konsèy elektoral ki pral aksepte kandidati de nèg ki gen akizasyon trafik de Kisa w panse ou menm? N ap ret tann kòmantè w. Poukisa? N ap vini sou pwen santral kesyon w lan, kote ke w estime paragraf 19 nan rezolisyon 2699 ki te pran nan l'ONU 2 oktòb 2023 a kapab pèmèt yon transfòmasyon de misyon miltinasyonal apui a sekirite ann Ayiti a pou l ta transfòme li an casque bleu, si m ta konprann byen, an misyon de maintien de la paix. Kesyon m ta renmen poze w avan, Poukisa se te yon misyon miltinasyonal Loni te pran nan rezolisyon an, li pa t tou deside, jan l konn abitye fè l, vini avèk yon misyon de mentyen lapè? Bon, se vrèman enteresan kesyon an, paske efektivman, dans un premier temps, se te sa lapwòch, pou l ta yon fòs onuzyèn ki t ap, ki pa t ap pwobableman fè tout fas a tout difikilte ki genyen kounye a la pou la misyon miltinasyonal. Paske yon fòs de pè onuzyèn, deplwaman rapid, imedya, e pa bliye li t ap yon fòs dè Nasyonzini ki t ap finanse pa le budget du maintien de la paix ki ap sòti anndan Nasyonzini. Li pa t ap nan nesesite pou nou gen kreyasyon de yon fon fidisyè pou ki ap mande dè donasyon volontè dè Zeta manm. Li t ap totalman diferan. E est poukwa m panse lè l pa t ka fèt la, sètènman te gen dè kontrent, kontrent sa yo li ka te gen dè retisans de la part de sèten manm pèmanan du Conseil de sécurité des Nations Unies. E m sèten yo pa t opoze a ide a an swa, men pwobableman yo ka pa t twop ouvè pou li, men se sa k ka fè w wè ke yo pa t janm opoze a rezolisyon 2699 la. Se paske yo te ka bloke li, yo te ka kanpe li, men yo pa t opoze a li. Kèlke pa, te gen yon sètèn sansibilite bò kote pa yo, men il va falloir maintenant pou montre yo ke kontèks la evolye, bagay yo diferan, e c'est plus le même contexte. E la, m panse ke nos partenaires et avec le gouvernement haïtien, yo pwobableman pral rantre nan yon kanpay pou pèmèt, pou montre nesesite ke se yon fòs onuzyèn pou l ye. E se sa k fè m panse ke yo pa ta rive fè l. Ban m di w, ou swiv dosye sa a pi byen pase m, ou te, ou wè kòman li, ou wè kòman li evolye. Dosye sa o depa, absoliman. Toutafè. Men, Nasyonzini pa gen yon lame ki la, ki tou kanpe la, kon Etazini, Kanada, Lafrans, ki tou gen yon lame estab. A chak misyon, se konstitiye yo konstitiye fòs la avèk de peyi ki deside, e li pa kontrenyant non, e de peyi ki deside voye moun ladan l, e de peyi ki volontèman deside pran lidèchip misyon an. Kit se de misyon y ap voye an Afrik oubyen yo konn voye an Ayiti, se pratikman menm chema de konfigirasyon an. Se de fason volontè peyi yo voye moun ladan l, se de fason volontè kontribisyon an fèt. E se pratikman menm ka de figi la moun te ka di pwoblèm mas la. Èske se pa kèlke pa moun yo yon ti kras fatige avèk Ayiti? Bon, la kesyon de fatig Ayiti a, sa nou rele Haitian fatigue la, li egziste, sèt. Men, jan w di l la, menm lè li t ap yon fòs de pè, les casques bleus des Nations Unies, se t ap prèske le menm pwosesis pou bay kontribisyon de twoup de diferan peyi, eksetera. Men youn, la sèl diferans sè ke la structure du maintien de la paix des Nations Unies se yon strikti ki egziste, li bokou pli fasil pou mobilize de twoup, e gon bidjè Nasyonzini, nan bidjè jeneral la, gen yon pati ki la pou maintien de la paix. Sètadi, ou t ap gen mwens egzèsis, ou te ka gen de fon bokou pli disponib pou premye operasyon yo, apati de fon de Nasyonzini, paske gen yon bidjè pou sa. Ok. E gen de peyi, gen de zeta manm, gen de zeta manm, ou te ka wè ki te ka pli ouvè, voye de twoup yo sou la banyè de Nasyonzini kòm de casques bleus ke yon misyon miltinasyonal ki gen sipò Nasyonzini, men ki nè pas une fòs onuzyèn. Sa a se yon seri de ti eleman ki ase enpòtan pou nou konsidere. E m panse ke yon fwa, e pou m vin di, pou m retounen avèk ou sou sa w di a, rappelle-toi que la résolution 2699 a été adoptée le 2 octobre 2023. Ki te prevwa 3 faz de deplwaman, 3 faz nan rive sa a. Donk, yon premyè faz ki t ap gen arive de twoup, notaman lè twoup kenyèn, e ki t ap rive deja. Donk, yon dezyèm faz ki t ap vini avèk materyèl, arive plis de twoup, eksetera, pou kòmanse nan pwoteksyon de yon seri de enfrastrikti vital, yon seri de enfrastrikti de sekirite enpòtan peyi a, kòmanse sekirize yo. Yon twazyèm faz ki t ap gen yon operasyon konplèt, kòmsi yon tout fòs la ki t ap rantre nan operasyon an nèt, ki t ap kòmanse e sou tout tèritwa la, ou dimwens apati yon seri de pati tèritwa avan pou ta sou tout tèritwa nèt. Twa faz. Men 1 an pli ta, prèske 1 an, nou sòm o mwa dou, 10 mwa aprè, e ou gen enpresyon menm nan premyè faz la poko fini. Paske sèlman lè Kenyan ki son la. Lèzotre peyi, lèzotre zeta manm ki avè pwomi e pou yo te bay twoup oubyen polisye nan fòs la, ou poko wè yo. Alò, pou m di w ke pli gwo difikilte a la, li rete, e jiska prezan, laspè finansye. E nou te pale de ozanviwon de plis de 600 milyon dola pou le finansman de sèt misyon. Men, pandan n ap pale la, m pa kwè li plis ke 50 pousan. M pa kwè li deja depase 50 pousan. Se jis pou vous dire ke e sa a, se yon aspè, yon woulo etrangleman la ki ekstrèmman enpòtan, se le finansman. E poutan, si sa aurait été yon fòs onuzyèn de casque bleu, finansman an te ka gen de pwoblèm pwobableman pou le renouvèlman. Men pou le depa, t ap gen fon disponib paske Nasyonzini nan bidjè li gen fon pou mete sa daprè. Mentnan pwoblèm nan tou se ke rezolisyon an te fèt e avèk tout sa ki ladan l e pou yo voye fòs nasyonal la vini, pa t menm gen pwomès pou tout lè 600 milyon yo te gen pou yo te bezwen, e 600 milyon, se 600 milyon la wi, se pa 600 milyon pou Non, je sais. Se 600 milyon la chak ane. M konnen sa, men se sa 600 milyon dola sa a, e ou imajine w egzèsis la, pa egzanp, li ka toujou rete yon egzèsis de yon fòs Nasyonzini, e apati non sèlman di bidjè a, men kontribisyon eta manm yo, don volontè yo, yo ka toujou fèt o kou de wout. Men mentnan, enkyetid mwen, se wè nan kèl mezi, poukisa, prè de 1 an aprè, jiska prezan, nou gen di mal a rekòlte, ou di mwens a konkretize tout pwomès dasistans finansyè sa yo ki te fèt. E non sèlman ou sot di l, bandi yo vin pli fò, men Leta vin afebli davantaj. Se sa le pwoblèm. Èske jan ka de figi m te ka ba w, se kòmsi m gen yon mezon k ap brile, ki an flam, m gen yon basen dlo ki bò kote kay la, avèk dlo ki disponib pou m kòmanse voye dlo pou m etenn dife a, men m rete m ap tann se ponpye ki pou vini. Sètadi, nou, les moyens de la police nationale, sa ki la deja yo te ka kòmanse. Mon problème, c'est que jusqu'à présent, même l'outil de persuasion n'a pas été utilisé. Sètadi, m panse ke tout moun t ap atann yo, avèk la présence de ces militaires kenyans, yo t ap gen yon estrateji avèk la police nationale, les principaux axes de la capitale, chak kote ou vire, ou t ap jwenn yon patwouy de police nationale d'Haïti, des Kenyans, des militaires de l'armée d'Haïti, omwen pou kreye sa kòm sansasyon, pou konnen ke la, gen zye k ap gade, gen de fòs de sekirite, pou kòmanse kreye yon santiman de sekirite kay popilasyon. Men jiska prezan, ou tande, gade sa k pase Solino yè swa, gade sa k pase semèn nan a Kabarè, e tant d'autres choses, chak jou w ap tande, finalman ou gen enpresyon, menm lapopilasyon kòmanse mande w, èske se te nesesè? Poukisa yo vini? Poukwa? Èske se bliye yo bliye Ayiti? Men ekoute, m panse ke li ekstrèmman enpòtan pou nos partenaires internationaux, de concert avec les autorités haïtiennes, pou yo kòmanse panse, èske 1 an aprè, prèske 1 an aprè, ki te prevwa dabò pou te gen yon rapò di sekretè jeneral, sa li byen di nan rezolisyon an, pou te ap di apati de rapò sa a, le sekretè jeneral te ka di, men rapò sa w konnen se BINUH k ap prepare li a Pòtoprens, pou ta di èske li nesesè pou pote dè chanjman, ou di mwens la transfòmasyon. Mwen menm se est pourquoi que j'ai opté, se ke se moman an pou n ta transfòme l. Youn nan pwen prensipal yo sou entèvansyon w lan, se ke ou menm ou kareman plede pou ke fòs misyon miltinasyonal sa a ta transfòme an fòs lapè, casque bleu l'ONU. E ou pran pou pye dapwi pwen 19, paragraf 19 nan rezolisyon 2699 la ki di, Le Conseil de sécurité prie le secrétaire général de lui présenter, à l'occasion des rapports qu'il lui fera régulièrement et au plus tard 9 mois après l'adoption de la présente résolution, des recommandations concernant une éventuelle adaptation du mandat de la mission ou, si nécessaire, sa transformation. Se sou sa ou baze w pou di ke nou kapab, apati de pwen 19 sa, chanje MMAS la an casque bleu? Bon, efektivman, se sur sa, paske les rédacteurs de cette résolution, lè yo t ap konsevwa rezolisyon an, yo pa ekri rezolisyon an konsa, yo ekri rezolisyon an an fonksyon de sa k pase deja, de echèk ki te genyen, kisa k ka korije, oubyen kisa nou ka eseye, efektivman. Men yo toujou kite pòt ouvèt sa pou dòt altènativ. E m panse ke se sa k rive. E avèk sèt misyon, se yon, m te ka di, se yon premyè fwa li an Ayiti pou nou gen yon misyon. Se toujou, nou te toujou gen de misyon sou kouvèti dè Nasyonzini. E m panse la a li enpòtan apati de obsèvasyon sa yo, prèske 1 an aprè, e pou nou wè jiska prezan misyon sa a poko operasyonèl, paske ki te veritab objektif rezolisyon an? Veritab objektif rezolisyon an, se te pou ede lèzotorite ayisyèn genyen kontwòl estrikti de sekirite, ou di mwens kontwole sekirite peyi a, restore lòdre piblik, gen kontwòl sou tout sa ki genyen ki nwi o fonksyònman, o bon fonksyònman de Leta, pou omwen yo pran kontwòl sa a e apati de la konsekaman kreye yon anviwònman ki akseptab pou òganize dè eleksyon, pou poze d'autres actes sociaux, etc., pou ede reponn a sa a bezwen popilasyon. Men, se te sa objektif la. Men si prèske 1 an aprè, lè w pran objektif sa a, ou mete l anfas a ajennda otorite ayisyèn yo genyen an, sètadi le Conseil présidentiel et le gouvernement, ki gen yon echeyans, 7 fevriye 2026, e lè w ap gade, lè w ap fè kalkil la, e tout teknisyen di w, si la situation sécuritaire reste telle qu'elle est, pa gen mwayen pou nou gentan rive nan 2026 pou yo remèt peyi a aux autorités légitimes k ap soti nan lèzeleksyon. Se sa, se sa. Se, ok, e transfòmasyon sa, menm si transfòmasyon yo di nan tèks la, men yo pa defini ki transfòmasyon ke l ye, se petèt yon entèpretasyon ou fè, ke ou panse ke transfòmasyon sa ki di nan paragraf 19 la, se ta yon transfòmasyon vè, li kapab pote le fwa pou yon transfòmasyon vè casque bleu, men yo pa klèman di sa. E transfòmasyon ki sa li ye, li kapab vini de, se kapab yon transfòmasyon ki ale nan lòt sans, petèt. Men demann sa a, se gouvènman ayisyen an, otorite ayisyèn yo, ki dwe fè l a BINUH e pou BINUH mete l nan rapò li? Bon, m panse ke il revient aux autorités haïtiennes de considérer, d'évaluer yo menm, èske la présence de la force multinationale, èske jiska prezan, 1 an, prèske 1 an aprè, rezilta yo te eskonte a, èske yo wè l? Èske yo satisfè? M pa kwè ke y ap ka di yo satisfè, m pa kwè yo ka di yo wè l. M panse otorite ayisyèn yo gen enterè pou rankontre, chita avèk nos partenaires internationaux, notamment les États-Unis et le Canada, ou du moins la France, oubyen pwobableman les membres, les cinq membres permanents, s'il le faut, e montre la nécessité pou nou gen yon deplwaman rapid ki ka evite nou gen tout reta sa yo pou ki ale nan sa nou bezwen kòm finalite. Paske la finalité dans tout ça, c'est restaurer la sécurité dans le pays. Se pèmèt popilasyon an vake a tout sa l ta vle, tout aktivite li, se pèmèt nou debloke tout peyi a ki pa ka rantre Pòtoprens. M panse ke se sa la finalité. Et ensuite, arriver à organiser, à créer un environnement serein, un environnement sécurisé pour les élections générales et pou nou dote peyi a de enstitisyon demokratik yo, paske se chwa sa nou te fè avèk konstitisyon 88 la. Se te 89 la. Se te pou nou te gen yon peyi demokratik. Nou pa ka la avèk plizyè ane, nou malerezman nou pa janm gen eleksyon. M panse le moment est arrivé pou ke Ayiti, pou ke popilasyon an ka chwazi ses dirigeants. Et à partir de là, se te finalite rezolisyon sa, se te finalite demann yo sa. Men jiska prezan, si n ap evalye jodi a la, m pa kwè nou ka gen yon repons ki pozitif. E jis, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm. Mèsi bokou. Mèsi bokou, mesye Edmond, pou ekleraj sa. Bòn jounen. Antouka, se te yon plezi pou m te pale avèk ou. Mèsi, felisitasyon a òganizatè Nouvelliste Liv en Folie yè a. M panse ki te yon evènman enpòtan, trè enteresan. E lè n ap gade li, se montre ankò yon lòt sinyal ki montre w ke ou gen yon pèp ki vle viv, ki vle gen aktivite, e kòm Frantz Duval t ap di, nou o mwa dout, peryòd estival, pa janm gen yon gwo aktivite.